Sa w fè a, w fè l, ou fè l, ou fè l nèt. Ou granmoun, koko pou ou. Ou pa t prete koko nan men moun. Fiyansaj pa vle di moun nan prizan. Dayè w pa marye. Afè m tande w te fiyanse, ou pa vle plimen avèk nèg la paske w ap di aprè maryaj, moun nan pa gen bann li gon ti bout kòk. M pral chita ap pèdi tan ansanm avè l, ou kwè se deyò a pou m soti pou m chèche yon bèl boul vakabon gran kòk. Bèl kòk, gade jan ti vakabon ba l bèl ti kle kou li. Ou wè ti pitit la menm ke l anndan legliz, ou wè l ta byen renmen, ou wè l enjoy ti plimen an. Anpil nan nou, nou anndan legliz, nou okipe pastè ak fè nou pa al konyen. Nou okipe pastè ak fè nou pa souse kòk. Relasyon nou kraze. Eske nou wè relasyon pastè yo kraze? Paske madan pastè a souse kòk li pran bakchat, madan pastè a konyen avèk ti woz, madan pastè a gon lòt fanm ki vini ki vin souse nen kòk madan pastè a, yo bay pastè a plezi. Nou menm nou chita la antanke fidèl, n ap kraze relasyon nou pou pastè. Konbyen fwa nou wè relasyon pastè kraze? Se pa mouri nou konn tande madanm nou yo mouri? Touswit yo pran yon lòt fanm? Nou anndan chanm pastè a pou nou wè krèy k ap fèt anndan chanm pastè a? Kounye a nou menm ki se sèvitè, nou menm ki se sèvant de Dye, nou menm ki se fidèl legliz la, nou chita kraze relasyon nou, se aprè maryaj pou nou plimen, nou pa janm plimen, dèfwa nou gen nè, se nè k fè nou toujou ap siveye moun ki met rad de fwa k vin anndan legliz la. Se nè konyen ki fè nou toujou ap siveye moun ki met menm chemiz, menm pantalon, menm soulye o sè levanjil sa te met soulye sa dimanch pase l remete l ankò. Kolangyèt manman nou bann chawony. Kite tifi a pran kòk. Kite ti sè levanjil la pran kòk. Kite l pran kle kou. Kite l touse anba zozo a. An jwèt konsa, si w touse yon katriyèm fwa w mouri wi sè. Ma sè, si w manke touse yon katriyèm fwa w t ap mouri. Mwen premye fwa m wè moun touse san zozo a pa nan gòj yo. M sezi wi. Zozo a nan bouboun ti pitit la, ti pitit la ap touse. Wè de chawony. Wè ti pitit sa, an jwèt konsa li dous wi. Depi w ap m gade koko l, li sanble dous. Ti alsiyis li ba w anvi bat laponyèt. M bat, m fè 3 ke nan laponyèt yèswa sou ti videyo ti pitit la. Bon gon kote l kenbe zozo a l ap souse zozo a l fè konsa. Wè ti pitit la ap fè tankou w konn wè lè moun lè w ap fè pòz tchiiz. Zozo a nan djòl li l ap fè kaka lemond. Kite ti pitit la enjoy li. M wè nou tout moute n ap joure ti pitit la n ap lapide sa k te gentan gen la a? Sa k te gentan gen la a? L pa sipoze konyen? Oh l t avèk on nèg li fiyanse anndan legliz aprè maryaj ap konyen avè l sa k te gentan gen la a? Li di sa l vle l fè sa l vle koko l pou li l te prete koko nan men nou? Bann koko fon. Bann toupi atezen, bann koko djouli, bann koko diacha, bann koko milova, bann koko ivana, kolangyèt manman nou, bann koko ashbibi, bann koko goyin, bann koko fan, bann koko laj, bann koko san engrenay. Ti pit la gon bon ti koko, ti koko timoun andeyò, wè ti pit la pen yon ti chou, l fè 2 ti chichi chak sou kote tèt li, l al pran zozo, l ap enjoy l, wè ti pit la.